Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Se zanmi w, frè w, fanmi w, kòlèg ou. Bon nouvèl pou tout moun k ap viv an Repiblik Dominikèn. Li fè kè nou kontan e sa nou t ap chache depi byen de tan an, li rive lakay nou. E ou konnen depi se Enfo Sinyal ki pote yon enfo pou ou, li soti de bòn sous. E nou di w mèsi tou avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, avèk ou menm k ap kontinye pataje videyo a, videyo nou yo. Pa ezite fè sa, like videyo yo, kite yon kòmantè, di sou kisa ou ta renmen nou pote enfo pou ou, e konsa w ap ede nou rive pi lwen. Yè nou te anonse w gen yon kesyon de paspò gratis k ap pale ke yo pral bay Ayisyen, e pandan ke nou te fè w konprann ke gouvènman Jovenel Moïse la li deja an poupale ansanm avèk chanselye isi a, minis dèzafè etranjè dominiken an, pou kapab fè Ayisyen jwenn viza travay, pou kapab fè Ayisyen k ap etidye an Repiblik Dominikèn yo jwenn viza etidyan. Nou te bay enfòmasyon an yè. Gen anpil moun, ou konnen Ayisyen toujou ap di nenpòt sa yo tande yo di manti. M pa bay manti isi a. Sa vle nou mèt fè m kredi sa. M p ap ban nou manti. Tout enfòmasyon m bay la se enfòmasyon ki fyab. E sa fè jodi a, kote m te jwenn enfòmasyon an, m ap mennen nou ladan l pou nou kapab wè l. Nou pral wè avèk de grenn je nou kote anbasadè ayisyen an ki se Smith Augustin, li te ale nan yon jounal ki rele Diario Libre, se la li te fè deklarasyon an. Tou senpleman m ap di nou kisa otorite yo di. Si y ap fè l, m pa konnen, si yo p ap fè l, m pa konnen, sèlman m ap ban nou enfòmasyon, men kisa yo di y ap fè, e men kisa yo di yo fè deja. Sèlman m ap bay enfòmasyon an. Ann ale nan jounal Diario Libre pou nou kapab wè kisa k genyen, kisa k te soti yè. Nouvèl soti yè. M te deja ban nou moso a nan yè, jodi a m ap ban nou rès moso a. Men kisa l di, tit jounal la di konsa, Anbasadè ayisyen an Repiblik Dominikèn, li mansyone kèk nan priyorite ke l genyen an ajannda. E nou konnen ajannda anbasadè a, se gouvènman ayisyen an ki ba li. Se prezidan Jovenel Moïse ki ba li, paske Jovenel Moïse konnen kòm prezidan jounen jodi a. Yè m te deja anonse nou ke gouvènman li menm, l ap travay pou bay ayisyen k ap etidye yo viza etidyan e ayisyen k ap travay yo pou kapab fè yo jwenn viza de travay. Gen anpil moun ki te di se te manti. Ebyen se la ke l te di sa. Premyèman, m pral pale de paspò gratis la. Èske se gouvènman ayisyen an ki pral bay paspò gratis yo? Se pa gouvènman ayisyen ki pral bay paspò gratis yo. Retire sa nan tèt nou. Gen yon moun ki pral peye paspò yo, ki di yo pral peye paspò pou Ayisyen, yo pral peye ak de nesans pou Ayisyen, yo di y ap peye tout bagay pou Ayisyen k ap travay Sendomeng yo. Gen lòt chanèl ki di se gouvènman ayisyen an. Non, se pa gouvènman ayisyen an, men se yon gwoup de moun ke m pral di nou. M deja ban nou tit jounal la. Ann avanse pi devan, misye se li menm ki Smith Augustin. Se li menm ki anbasadè ayisyen an Repiblik Dominikèn. Pou si ou menm ou pa t konnen kiyès ki te anbasadè a, se misye sa ki anbasadè a. Ebyen, ann ale nan dirèkteman nan nouvèl ke m genyen pou jounen jodi a. E m te pale de viza etidyan, de viza travayè. Ebyen, ann gade la, pou w kapab pi byen konprann, m apral oblije kòmanse nan paragraf sa. Nan ka travayè, m ap tradui pou nou kisa jounal la li menm li di. Nan ka travayè ayisyen yo, anbasadè a fè konnen, se anbasadè a k ap pale, li fè konnen ke yo deja ap travay pou yo kapab jwenn viza de travay pou ayisyen yo. M te bay sa yè. E nan fason sa, pou ayisyen yo kapab genyen, yo kapab antre nan yon pwosesis de regilarizasyon migratwa de travay. M ap tradui. Li konsidere ke aksyon sa yo kapab ede pou kapab genyen yon migrasyon ki kontwole e estab. Nan lòt paragraf la, li di konsa, Eso está bien para los dos países. Sa li menm li bon pou tou de peyi yo. La, moun yo pa konnen sa sifizamman. M ap tradui. Menm pwopriyetè antrepriz yo, men kote l di, menm pwopriyetè antrepriz yo, kote ki gen Ayisyen ap travay, y ap mande sa. Y ap mande pou Ayisyen yo kab genyen viza de travay. Dia li menm li deja di konsa l ap travay nan dosye sa. Mezanmi eskize m paske genyen yon piblisite k ap plede anmègde m la, k ap plede nwi m, men l deja monte, ban m retire l. Ban m retire l, ok. M prèske manke pèdi wi. Li di li menm li deja ap travay ansanm avèk gwoup antrepriz sa yo ki te vini nan anbasad la pou kapab mande l sa. Kisa yo te mande l? Pou Ayisyen kapab genyen viza de travay. Li di konsa, antrepriz sa yo, antreprenè sa yo, mèt travay sa yo, yo menm, yo gen enterè pou kapab, pou travay yo, pou Ayisyen kapab regilarize. Tienen interés en regularizar a los trabajadores haitianos. Se sa ke anbasadè li menm li revele. Wè, n ap li ansanm avèk nou, pren pa pren, pou pa vin gen moun ki vin di anba videyo sa pou vin di manti. Paske depi m gen moun vin di manti la, m deja konnen ki tip de moun ke ou menm ou ye. Ann al gade lòt paragraf la, kisa ki li di? Li di ke enterè sa, enterè sa ke antreprenè sa yo genyen an, ke antrepriz sa yo genyen an, yo menm arive di l, yo pwopoze anbasadè a, yo pwopoze Smith Augustin ke y ap peye paspò pou Ayisyen yo, y ap peye ak de nesans pou Ayisyen yo, di y ap peye tout bagay pou Ayisyen k ap travay yo. Men li. Incluso propusieron pagar pasaporte, acta de nacimiento y todo. Yo pwopoze y ap peye paspò, ak de nesans, tout bagay. Se pou kisa? Se pou Ayisyen yo, para que ellos puedan estar aquí en situación regular. Se pou Ayisyen yo kapab nan peyi sa, nan Sendomeng, nan yon sitiyasyon regilye, pou nou pa regilye ankò moun k ap travay yo. La nou deja wè, pou moun k ap di se Jovenel Moïse ki pral bay paspò gratis, nou deja wè se pa Jovenel Moïse ki pral bay paspò gratis, men se yon gwoup antreprenè, se yon gwoup antrepriz kote ki gen Ayisyen ap travay, se yo menm ki mande e anbasadè a pou l kapab travay chita sou sa e pou moun yo kapab jwenn viza de travay e yo menm y ap peye paspò yo. Ayisyen ki pa gen ak de nesans yo, y ap peye ak de nesans yo. Ki moun ki pou bay ak de nesans? Nan anbasad la, depi w pa gen ak de nesans, ou nan yon peyi etranje, se nan anbasad la pou w ale pou w jwenn ak de nesans yo. Sa vle di ke gouvènman ayisyen li menm li pral touche pou paspò yo, li pral touche pou ak de nesans yo. Tout sa k gen pou fè, tout lòt dokiman ke moun yo pral bezwen, moun yo di y ap peye sa. Se anbasadè a ki di l, se pa mwen ki di l, tou senpleman mwen mwen m ap pote nouvèl la ban nou, m ap di nou men kisa ke yo di. Men se pa mwen ki di l. E si nou ta e kontinye li toujou, li di konsa, li menm tou e li fè konnen ke e yo genyen e li menm antanke anbasadè, li gen kòm konpwomi pou l kapab travay, pou l kapab travay, pou l kapab fòtifye relasyon ki gen antre 2 peyi yo, relasyon ki gen antre Ayiti avèk Sendomeng, li la pou yo kapab fòtifye, pou kapab travay sou sa. Nou te deja pale sou kesyon de viza etidyan yo nan lòt videyo yè, ki nou te deja pale sou sa, byen ke m pa pale sou sa jounen jodi a, paske nou te pale sou sa yè, de viza de travay e de viza etidyan, nou te pale sou sa yè, fen e byen, se te nan menm jounal sa. Pou moun, pa egzanp, ki ta kwè ke se manti tou, e nou ka ale pou kesyon de kote viza etidyan yo, kote l te pale de viza etidyan yo. Hein? Li di, wè. Li fè konprann, dijo, ke li l ap jene, sa jenere yon gwo pwoblèm pou etidyan ayisyen yo. Ya ke dèfwa yo konn pèdi yon semès, sa vle di yo konn pèdi menm 6 mwa de klas. Lè yo gen pou yo kapab tounen nan peyi a, retounen ann Ayiti ankò. Poukisa? Pou y al chache yon viza, pou y al renouvle viza yo. Lè yo rive ann Ayiti dèyè viza, pa gen viza. Lè sa a, yo rete bloke ann Ayiti. Tout tan etidyan sa a poko jwenn yon viza pou l retounen Sendomeng ankò, ebyen, tout tan sa l ap pral pèdi yo. Ebyen, li menm li di konsa, yo vin, l ap travay pou sa li gen kòm ajannda pou l rezoud pwoblèm sa a. Mèsi, e zanmi kolaboratè. E pou tan ke w te mete apa, pou enterè ke w te genyen pou w te swiv videyo sa ansanm avèk nou, se te yon plezi pou nou te kapab fè wout la ansanm. Se konsa nou fè l chak jou. Jan m te di nou oparavan, nou mèt kwè n, nou la pou n kapab enfòme w, pou n kapab pote de trè bòn enfòmasyon pou ou, e sou tout sa k ap pase an Repiblik Dominikèn, kòm m deja fè n konnen, moun k ap viv aletranje yo, trè byento n ap vini pou n kapab pote reklamasyon nou, sa ke nou genyen k ap fè nou mal. Rete avèk Bondye, n ap wè nan yon lòt jou pou yon lòt videyo konsa.